Hello guys, this is Self-Taught Polyglot. Today we're gonna be learning Haitian Creole with four guys. We're gonna be talking about Haitian Creole. We're gonna be learning a lot of Haitian Creole from the street, listening to these guys speaking Haitian Creole and how they present themselves. Okay? Nou pral kòmanse, nou pral pale kreyòl ayisyen jodi a nan lari, kote nou genyen 4 timoun ansanm avè nou ki se ayisyen. Yo pral pale kreyòl ayisyen. Yo pral prezante yo, epi yo pral pale de lang kreyòl ayisyen an pa rapò a lang franse a. N ap kòmanse avè w, Mayo Nwa. W ap prezante w, w ap di kiyès ou ye, epi ki kote ou rete. Mwen menm se Pins. Ok. Mwen rete Pòtoprens. Ok. Trè byen. Dezyèm nan. Mwen se Doriska. Mwen Pòtoprens. Ok. Twazyèm nan. Mwen se Sonson. Pòtoprens. Ok. Mwen se Kensley. Mwen Pòtoprens. Pòtoprens. Trè byen. E, premyèman, ou menm, ki diferans ou fè, èske, ki diferans ou fè antre kreyòl ayisyen e fransè? Ok, ok, ok. Men ki lang ou pale kote w lakay ou a? Kreyòl ayisyen oswa fransè? Kreyòl ayisyen, ok. Ou santi w plis alèz an kreyòl ayisyen oswa an fransè? M plis alèz an kreyòl ayisyen. Poukisa? Paske ladan m fèt. Ok. Ok, ok, ok. Manman w tou, manman w se kreyòl ayisyen l pale oswa fransè? Kreyòl ayisyen. Ok, ok. Sa k fè sa? Paske l fèt ann Ayiti? Wi. Ok, ok. Ou renmen kreyòl ayisyen? Wi. Ok, trè byen. Dezyèm moun. E, ou pale an kreyòl ayisyen oswa an fransè? Ok, ou konn pale an fransè tou? Ok, men èske ou pi renmen kreyòl ayisyen oswa ou pi renmen fransè? Kreyòl ayisyen. Ok, ok, sa fè sa? Paske li menm, Pale pi fò. Depi lè m fèt, e li mwen ap pale. Ok, trè byen. Twazyèm moun, sa se yon piti ki ansanm avèk nou. E, ou renmen kreyòl ayisyen oswa ou renmen fransè? Mwen renmen kreyòl ayisyen. Poukisa ou renmen kreyòl ayisyen? Paske avè l m plis abitye. Avè l ou plis abitye? Wi. Ok, ok. Men ou konn pale fransè tou? Wi. Ok, ok. Kilè ou pale fransè? Depi lè m te nan twazyèm ane. Ah, ok. Trè byen, trè byen. Nan twazyèm moun nan, ki se Kensley Smith, ou renmen kreyòl ayisyen oswa ou renmen fransè? Mwen renmen kreyòl ayisyen. Poukisa ou renmen kreyòl ayisyen? Paske li m leve m jwenn manman m, papa m. Ap. Ap pale. Anhan, anhan. Donk, sa fè ke ou plis renmen kreyòl ayisyen nan sans sa a. Paske e li m jwenn fanmi m ap pale. Ok, trè byen. Kisa w ta renmen, e m ap kòmanse avè w, èske w ta renmen lekòl fèt an fransè toutan, oswa w ta renmen lekòl fèt an kreyòl ayisyen? M ta renmen pou l fèt an fransè. Ou ta renmen l fèt an fransè? Poukisa? M gentan konn kreyòl la deja, m ta pi byen konn fransè a. Ok, trè byen, trè byen. Men ou pa panse tou, fè l an fransè a tou, lefètke ou poko konn lang lan, k ap anpeche w aprann? De jou an jou m ap vin konnen. Ok, de jou an jou w ap vin konnen. E ou menm? Ou ta renmen lekòl fèt an kreyòl ayisyen oswa an fransè? Fransè. Poukisa? Paske m ta renmen pi byen pale fransè a. Ou ta renmen pi byen pale fransè a. Sètadi, ou gentan pale kreyòl la deja, men ou ta renmen pi byen pale fransè a. Men pou pi byen aprann, nan ki lang ou ta renmen l fèt? Tankou se yon bagay ou bezwen aprann, nan ki lang ou santi ou ka plis aprann pi byen? Kreyòl. Sètadi, si gon bagay k ap fèt se pou aprann, donk se an kreyòl pou l fèt. Ok, trè byen. E ou menm, nan ki lang ou ta renmen lekòl fèt? An fransè. Poukisa se an fransè e pa kreyòl? Pou m ka abitye a fransè a plis. Ok, pou w ka abitye a fransè a. Sètadi ou ta plis renmen pale fransè pi byen. Men èske se yon bagay ou bezwen pou aprann, pou aprann yon bagay, pou moun ka konprann ou, eksetera, eksetera. Donk ou ta renmen konprann yon bagay pi byen. Èske se an fransè ou ta renmen fèt oswa an kreyòl? An kreyòl. Poukisa? Paske m gentan abitye a kreyòl la. Ok, ou abitye a kreyòl la, ou konn kreyòl la pi byen. Ok, e ou menm Kensley, kijan ou ta renmen lekòl la fèt? An fransè. An fransè. Poukisa? Paske m gentan abitye a kreyòl la, m ta plis renmen abitye, m ta plis renmen pale fransè a. Ok, ok. Men, si gon bagay ke ou ta renmen aprann byen, nan ki lang ou ta renmen l fèt? Kreyòl. Ok, paske sa k fè sa? Paske m gentan abitye a kreyòl la, m pa twò alèz a fransè a. Ok, ou plis abitye avèk kreyòl la, ou pa twò abitye avèk fransè a. Donk, tout bagay k ap fèt nan yon lang pou ta renmen, pou ta konprann, donk ou ta renmen l fèt nan kreyòl ayisyen, paske de kreyòl ayisyen ou plis konprann, e nan kreyòl ayisyen ou ta renmen l fèt. Pa egzanp, liv ki bò kote w la, ki se pou mwen, pran l pou mwen. Kisa w wè l make? Ou se ou. Rousseau, ok. Avèk, apre kisa ankò? Émile. Émile. Ou kisa? Ou de lé... L'édu? Éducation. Moutre kamera l. Ok, trè byen. Donk sa se yon dokiman ki se dokiman pa m, e ki se Rousseau ou Émile de l'éducation. Sa se yon liv m ap li, ki baze sou edikasyon, kòman moun aprann, e kòman moun devlope kapasite yo. Nou ta renmen liv sa a tradui an kreyòl ayisyen? Hein, nou ta renmen liv sa a tradui an kreyòl ayisyen? Ou ta renmen liv sa a tradui an kreyòl ayisyen? Ok. E ou menm, ou ta renmen liv sa a tradui an kreyòl ayisyen? Ok. E ou menm, ou ta renmen liv sa a tradui an kreyòl ayisyen? Wi. Ok. E ou menm, Kensley, ou ta renmen liv sa a tradui an kreyòl ayisyen? Wi. Ok, trè byen. Donk, enben, se yon pwojè, wi, pou tout Ayisyen ki gen nivo an filozofi ou an nivo an lengwistik, tradui liv sa a pou 3 jèn timoun sa a n ap gade a, pou yo gen posiblite pou yo li liv sa yo an kreyòl ayisyen. Guys, this was a pleasure for me to be here with you guys, talking about Haitian Creole, my YouTube channel. I've been interviewing four folks here. Okay, you can see them, four. They've been with me, and we've been talking about Haitian Creole. We've been talking about easy languages, and we've been talking about the use of Haitian Creole in our educational system, the use of French, okay? These three guys, four, okay, they're here, and they've been talking about the language in basic terms, fundamentals of Haitian Creole. So we're in Haiti. I'm in the street right now. I am interviewing folks in Haitian Creole, and I hope that you subscribe to my two YouTube channels, Self-Taught Polyglot and Easy Haitian Creole. It was a pleasure for me to be with you guys, and I hope to see you in my next video. Bye bye. Say bye bye, guys. Okay, very good. Thank you.